Bonjou ou bonswa zanmi, depan de lè ke ou pral swiv mwen la. Jounen jodi a m vin pale yon bagay byen patikilye ansanm avèk nou. Paske mwen gen yon zanmi pandan ke m te legliz ki envite mwen pou m vin chante fineray yon paran. M kapab di w anpil fwa nou menm Ayisyen yo aprann nou ke nou pa renmen. Nou se yon fanmiy ki renmen. Ayisyen renmen moun. Ayisyen viv ak moun. Yo mete nou nan yon sitiyasyon yo zonbifye nou pou nou aprann ke nou pa renmen. Men m vle di w nou se yon bon pèp. Nou se yon pèp nou konprann yonn lòt. Nou toujou prè pou nou sipòte nenpòt ki moun. Nou pa bezwen rann kont si se fanmi, si se pòv, si se rich. Nou se bon pèp. Pou ke m alèz ansanm avèk nou kant mwen rive sou lye an, mwen te rekonèt frè a samdi dènyè a, paske samdi dènyè a mwen te jwenn pou m t al priye ansanm avè l. Vrèman m deplase, mwen t al fè priyè la ansanm avè l. M kapab di w, li gen pitit nan lòt peyi e li genyen 8 frè ak sè. Men m lèse m di w, se kay yon zanmi ke l te ye. Yon zanmi k pran l. Te gen divès pwoblèm. Ou kab konprann, gen anpil frè sè, pitit, gwo pwofesyonèl, men li abandone a li menm. E jiskaske li vin rive nan moman ke li mouri. Mwen menm m te envite pou ke m te vin ofri yon dènye omaj a li menm. Mwen apèn fini nan peryòd la, m fin chante fineray la vrèman. Men sa ki enpòtan pou m di w, moman pou renmen an se kounye a l ye. Si w gon moun pa w, ou pa t alèz avè l, pale avè l. Aprann renmen. Di moun nan li bèl. Di moun nan li enpòtan pou ou. Di moun nan li se yon moun ke w pa ka viv san li. Pa tann si l mouri pou w vin kriye pou li. Pa tann sa. Men aprann renmen kounye a menm. Si w se yon moun ou vle aksepte Jezi, aksepte l kounye a menm. M raple m vandredi a, m t ansanm avèk frè a, nou t ap chante, l di m, men ki mizik m renmen, men ki chan pou w chante pou mwen. Gen chan ki te difisil, men nou chante ansanm. Se te yon bèl moman. Men kounye a m kapab di w, m pa jwenn li pou m chante ankò non. Men kanbyenmèm nou chante pou li. Ebyen, si m pa t gentan pase yon bon moman ansanm avè l, m pa t ap jwenn chans lan ankò. Moman pou w pase yon bon moman ak zanmi w pou w montre zanmi an ke li enpòtan, se kounye a. Si w gen yon moun ou vle ede, ede l kounye a. Pa bliye, nou menm nou ap travay pou nou motive tout jèn pou l rete lekòl. Si w gen yon moun ou renmen, mete l lekòl. Si w gen yon moun ou renmen, ede l aprann li. Si l gentan sa yo, se yon bagay ou ka fè, fè l kounye a. Men paj la m p ap janm pa pale w de edikasyon ladan l, paske li fèt pou nou ankouraje jèn yo al lekòl e aprann yon pwofesyon. Lavi a kout, pa jwe a tan w genyen an, men pwofite tan w genyen an kounye a pou w fè yon bagay serye ladan l. M ta renmen ke ou menm ou klè de sa.